pa renmen sa misye montre m nan. Mwen, paske mwen menm mwen te mande misye yon machin ki ka pran pil fanm dèyè. Misye di m oke, mwen mèt vini. Epi, lè m rive, se yon bann ti machin ki pa menm ka pran 3 fanm misye montre m. Èske ou konprann? Ya, li fè m sòti lakay mwen pou granmèsi. Bagay mwen te ka rele avoka m la, m fè misye dedomaje m. Ah, ou pa ka fè yon rich sòti pou granmèsi. Antouka, kòm ou pale avè m, m dakò. Men m p ap itilize machin sa pou anpil tan. Enben oke. Yon rich pa ka ap soufri. M ale, bye. Kelly. Wi, Jimmy. Oh, wi, patwon. Di m nan ki klèb ou panse ke mwen kapab jwenn bèl fanm resan pou m te ka pase nan jwe? Al enjoy mwen. Ah, gen plizyè wi, patwon. Wi, m konnen gen plizyè, se sa k fè m mande w, nan kiyès ki gen pi bèl fanm anfòm yo? Gon kote sou Dèlma a, m konnen ki gen anpil bèl fanm wi. Ou tande oubyen w konnen? Bon, kote w konn ale? An pasan, di m, konbyen kòb m te di m t ap ba ou? Ou potko di m non, patwon. Ok. Ebyen, m pral jere w. Men. M peye w pou mwa sa davans, ok? Mèsi, patwon. Ok. Epi men, al achte yon kès byè met anndan mwen. Ok, patwon. Epi fè rapid wi, paske m pa ka rete de bò lari an pou kò m twòp. Pou ti vòlè pa vin friz mwen la. Wi, patwon. Kèt. Fò m ta gon moun tout eksprè pou m voye al achte wi. Mesye ooh! Jimmy chanje avè m. Kounya pou Jimmy la, l fin bòs wi. Mwen menm ki mennen w al pran w pwen, kounya se mwen w ap maltrete. Jou a la tonton. Fòk dyab la pran rekonpans li. L ap kite sòt. Bonswa Jimmy. Oh, madan zanmi m, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Ebyen, Joël la, nou poze, nou la, n ap jwe lavi. Oh, ok. Men, tande non, kote Eduardo ye nan vil la? Paske m pa ka wè misye, mwen rele l m pa ka jwenn li. Oh, ou pa okouran de sa k pase a? Kisa k pase? Eduardo nan prizon wi. Eduardo nan prizon? Sa w ap di konsa? Wi wi, kote l ap travay lan yo akize l de vyòl. Sa w di m la? Jan w tande l la. Men nan ki prizon li ye la? Talè wi, m gen yon apèl avèk avoka avoka Eduardo an, li te ban m randevou a 10 è, m prale kote l, m p ap rete non. M ale, n a pale. Enben ok, dakò Farah. Ok. Jimmy, kòman w fè konnen mwen nan prizon? Monchè, se maten an mwen chita devan lakay lan, pandan m ap regle afè bagay nouvo machin mwen an, epi mwen wè Farah, Farah di m ke w nan prizon. M di bon, fòk m tou al wè w. Oh, ok. Mwen konprann. Men, di mwen non, kòman ou ye? Sa k pase? Ou konnen, nèg la, m ap boule prizon san rezon. Men kisa k koz ou nan prizon an menm? Paske Farah di m se yon bagay vyòl. Ya, se akize yo akize m de bagay vyòl sa. Se akize yo akize mwen. Men di m nan kisa w regle? Enben, ou konnen. Nèg la, n ap jwi lavi nou, n ap kraze bèl fanm, n ap woule bèl machin. N ap boule lajan. Men, Jimmy, pou jan m wè w klere la a, pa di m sa m panse a se sa? E kisa w panse? Jimmy, kòb la w te genyen pou w t al pran kay dyab la, ou t al pran li? Ki moun dèyè w wi menn? Pale twò fò menn. Bese vwa w. Ok. Men di m non. Ou t ale an? Ya, m t ale wi. Jimmy, kòmsi pou pale m te pale avè w, mwen panse ou t ap ralanti sou bagay sa, kòmsi ou te kontinye ale? Wi, mwen t ale. Eduardo, se ou k pran bagay yo pou yon big deal, ok man. Bagay yo senp tande zanmi. Ou raple w, ou menm ankò ki te di m o dyab la ta pral mande m pil regleman, tandiske l pa menm mande m anyen serye menm man. Ah bon? Men, kisa l mande w la a? Yon manman poul wi egare a mande m menm. Yon manman poul? Men, konbyen kòb li ba ou? Prèske 1 milyon dola ameriken. Prèske 1 milyon dola ameriken pou yon manman poul? Jimmy, reveye w tande, paske mwen plis kwè gen yon istwa kache dèyè bagay sa. 1 milyon dola ameriken pou yon manman poul, sa pa posib. Zanmi m, pa gen anyen k kache dèyè bagay sa ok. Di mwen non, konbyen kòb yo mande pou lage? Pou kounya, yo pa pale bagay kòb avèk mwen. Se Farah k ap pale avèk yon avoka pou l kapab jere dosye a pou mwen. Men, fòk mwen fè w konnen ke depi se lajan k ka mete w deyò, wè avè m, ou deja lage. Ok? Pa enkyete w. Jimmy, fè m konfyans. Lajan sa a, li gen gwo konsekans dèyè l. Ki bagay konsekans sa w ap pale la menm? Ou wè nan moman sa la, se afè bagay kay mwen m ap regle, bagay machin, bagay vwayaj mwen m ap regle la wi menm. Jimmy, tande byen sa m pral di w la. Ou se yon jèn ki t al lekòl, ou fè fakilte, ou genyen pwofesyon w nan men w. Kidonk, ou chaje avni. Ou te kapab chèche yon anplwa pou w te kapab fè siksè. E menm si ou pa t fè yon jou lekòl, ou te kapab reyalize rèv ou san w pa t antre nan anyen ki mal. Men, sa byen fè m mal paske w ap fini pa regrete chemen sa w pran. Ou mèt kwè m. Eduardo, m pa gen anyen ke mwen pral regrèt, ok. Ou raple w ou menm ankò ki te di m, lè ke ou gen yon rèv, ou se sèl e inik pèsòn ki pou goumen pou reyalize l. Enben, m just goumen m reyalize rèv mwen, menn. Jimmy! Ou konfonn bagay yo. Lè m te di w sa, se te de manyè pozitif, men se pa jan w al fè l lan la. Antouka, mwen menm. Se jan w wè m di w lan. Depi se lajan k ka lage w, ou deja deyò, oke. Oh! Sa e pa madam Solange? Bonswa madam Solange. Bonswa Jenny. Kòman w ye madam Solange? M byen. E ou menm? M anfòm wi madam Solange. Mezanmi, konsa w pa janm tande pitit fi w manmi, ou pa janm rele m pou konn sa m gen? Hum, m sezi, e pa konsa moun gen pitit fi. Jenny, e pa ou menm avè m kwaze ak de twa zanmi w, m rele w, m di w bonswa pitit fi m, ou di m non, ou pa pitit fi m, ou bliye Jenny. Oh Jezi, wè jan m manke pèdi lavi m mal. Manmi, sa w konnen k pase? Wè bagay sa yo rele dwòg la seyè. Manmi, se avèk de twa zanmi m soti. Yo ban m on dwòg manmi. Dwòg sa e pa de moun li pa fè m pa derespekte non. Oh Jezi. Epi manmi wè menm dwòg sa ankò, li fè m rele manman m nan telefòn, di ey madanm ou pa manman m ankò. E se menm dwòg sa manmi ki fè m te mal aji a Jimmy konsa manmi. Humm. Humm. E lopital wi m te ye manmi, m pat bon ditou non manmi. Jenny, kilè w geri? Depi kilè w pran dwòg sa? Ban m wè, m te fou vandredi pase an wo. Epi vandredi sa k sot pase a m geri. M manke pèdi pitit fi m manmi, m pat bon ditou. An, vandredi pase an wo te fou? Wi manmi. Ebyen mwen menm Jenny, e samdi a m rankontre w nan makèt la avèk de twa zanmi wi. M voye men ba ou tchipe m ou vire wi. Ou bliye? Manmi ann kite sa, sa w konnen k pase, ou konnen lè w pran dwòg, li pa soti sou yon sèl kou, genlè te ret yon ti kras dwòg nan san m. Men manmi ou pa bezwen fatige w, bagay sa yo pap janm rive m ankò paske ou wè kounye a manmi, m pa nan mache a zanmi ankò, epi sa ki enpòtan pou mwen la manmi se a Jimmy m ta renmen tounen, m pap ba w manti manmi, Jimmy manke m anpil, li manke m. Ou fou vre wi. Si w ka di m ou ta renmen tounen avèk Jimmy ou fou vre. Ou bliye? Ou bliye Jenny? Lè w te kite Jimmy, Jimmy vin lakay mwen ap kriye, vin kote m, ap esplike m kòman sa fè l mal. L ap kriye de ren dlo, de ren larim. Kounye a w gen kè pou ta di m konsa pou m pale a Jimmy pou ou? Antoulèka, m ap eseye.